mesye. Gade. Ou fè m sote, wi. E pa w sote. Ou pa tande koze! Gade, ou pa brav menm non, kote sa m fè la ou sote a? Bon, m pa wè si w ap vin anfas mwen, kòman m fè pa sote la, sa w fè la pou m pa sote? Gade, m toujou ap wè, m toujou wè w konn ap pase nan zòn nan la w rete. Wi, dèyè a la m rete. An, m tande, mwen menm se dezeskwa, pitit, pita rale souf m ye. Mwen chak lè m wè w ap pase nan zòn nan la, kounya la m gon kout je pou ou, m gon kout chapo pou ou. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen. M wè w ka fè afè, m di bon m veye w la, epi m fè w sote pou w sezi wi. Mwen, m poko nan bagay sa, m poko ka fè afè papa. Bagay kon di kò w di, si poko rete w jòn, jan kò w jòn m poko konn twalèt. M poko ka fè afè. Adje mezanmi. Granmoun nan di piga m nan mennaj kounya paske se lekòl yo mete m, yo di piga m nan koz a mennaj, depi yon ti gason ap pale ake m, se fè ti gason an vin kot a yo. E wè! Manman m ak papa m di konsa pinga m nan koz a mennaj, yo di m se lè m gen 30 an pou m gen mennaj. Nan ti kò konse lè mande moun, lè fini, m gen jaden, m gen bèf, m gen tè, m santi m pa yon moun ki pou ede m jere, se sa k fè m ala m ap chache yon vye pò malere parèy. Adje, ou ki gen tout bagay sa yo? Wi, mwen se yon grandonm ye, wi, ane sit, ane sit, m plante pwa kongo, malgre pa gen sezon, men m fè ti bagay kanmenm. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Bon, w gen lajan. Kote w jwenn lajan sa ou achte bèf, ou achte kabrit, ou achte poul. Kote w jwenn lajan sa yo? M pa menm avèk polis kouche, m travay. Èske w ap ka fè afè ake m? Non, m pa ka fè afè. Granmoun an m lekòl yo mete m, yo di piga m nan koze a mennaj depi yon ti gason ap pale ake m, fè ti gason an vin lakay ou. Sa m ap ale lakay ou pou ou. M ap ale lakay ou. Exact les garçons! Ale wè sa! M pa konnen paske manman m mechan anpil sitou pou papa m. Ban m yon ti espwa. Ban m yon ti espwa èske m pa ale lakay ou? M poko ka ba w espwa. M ap al di manman m ak papa m konsa gon ti gason chak lè m ap pase nan chimen an ki wè m k ap di m ka fè afè, li renmen m. M di konsa si li renmen m, pou l al lakay papa m ak manman m. Epi m pou m ale, m ap prale lakay ou tande, m ap ale tande. Enben ok. Paske jan m wè bagay la ye la, Manman pitit mare vant humm. Gade, gade ti kay, on ti jan ti lakansi.